Seyè, gen moun, Bondye, se anba tant machann fritay yo pase rès nwit lan. Minwi, 1 è, 2 è di maten, yo bò lari a, y ap mache ale, y ap mache tounen. Kou machann nan ranmase, y al monte sou tab fritay la. Yo dòmi. Kou l 5 è, valiz la nan do yo. Senyè, gen moun ki t ap travay. Men piske zòn kote yo te ye a pa bon, moun pa abite ladan l, yo pèdi travay. Yo pa ka kontinye peye yo paske pa gen anyen k ap mache. Epi moun sa yo y ap mande charite. Moun sa yo pa ka achte yon soulye pou yo mete nan pye yo. Yo pa ka bay pitit yo manje, yo pa ka pran swen madanm yo. Bon yo, yo chire. Gen moun k ap mache pye atè, Senyè. Li pa t konn mache pye atè, men sitiyasyon fè l ap mache pye atè. Sèl grenn rad ki te sou yo a fin epuize. Yo pa ka chanje l. Gen moun ki te al legliz, men kote yo ye a pa gen legliz. Seyè, poukisa w kwaze de bra w? Poukisa w kanpe w ap gade? Aprè tan de risk pou antre nan yon peyi, gen moun ki janbe dlo, gen moun ki pase anba plenn. Seyè, gen moun ata vyole yo vyole yo pou yo antre lòt bò. Men jounen jodi, Seyè, m santi gen moun k ap kriye amèman paske yo sonje ki kantite mizè yo pase pou yo rantre Etazini. Gen moun yo vyole yo. Gen moun ata pitit yo mouri nan pakou a. Gen moun ki gwo vant, ki fè pitit, yo menm konn sa k pa bat. Yo gen de pitit nan men yo pa konn sa l ap devni, Seyè. Gen moun yo vyole yo nan raje a. Gen moun ki resevwa gwo vye enfeksyon, gwo vye maladi. Gen moun yo tiye yo nan raje a. Men jounen jodi a, yo panse yo ta pral rale yon souf. Pwoblèm pi rèd. Men Bondye di yon mo, lakay nou pa bon, Seyè. Se sa k pwoblèm nan. Se sa k pwoblèm nan. Lè yon moun al yon kote yo pa resevwa w, se tout bon ou gen lakay ou, men pa gen lakay. Jezi. Seyè, m t ap tande, m pa konn si se vre. Gen yon fanmi ki t ap travèse yon dlo, ki t ap sòti Brezil. Lè yo rive nan dlo, te gen de timoun, toulè de timoun yo ale. Pandan y ap travèse dlo a, dlo a tèlman fò, papa a pa ka sipòte manman ak de pitit. Toulè de timoun yo ale nan men yo. Men rekonpans lan. Nan chache lavi miyò, lavi vin pi di. Amen! Seyè, m pa gen anyen kont gouvènman an, m pa gen anyen kont prezidan an. Seyè, m pa gen anyen kont li, men nou menm fè yon bagay pou nou, paske nou se yon nasyon tou. Si yon moun lakay li, li di l p ap resevwa w, li nòmal pou l di, pa rantre lakay li. Men e nou menm, Seyè? E nou menm, Seyè? E nou menm, Seyè? Èske w pa konte nou pami moun ou gen sou tè a? Lakay mwen gen dlo, gen solèy, gen sous, gen mango, gen zaboka, gen lam veritab, gen kann, gen mayi, gen pitimi, gen manyòk, gen patat, gen joumou, gen kalalou, gen papay. Wi, Seyè! Gen tè pou nou travay e sous nou yo tou trete. Nou mèt annik al nan sous la nou bwè, nou p ap gen dyare. Ou ba nou bon dlo, nou gen dlo dous, nou gen dlo sale, nou gen sous, nou gen rivyè, nou gen flèv, nou gen lanmè. O! Bondye! Sonje nou non jodi a.